Mwen vle salye tout moun alawonnbadè. Mwen pral fè videyo sa paske mwen vle pale avèk jèn ayisyen ki ap viv, sitou sa k ap viv nan dyaspora, e sa k ap viv o Kanada, sa k ap viv an Frans, sa k ap viv o Meksik, Brezil, Chili, e menm an Ayiti. E rezon ki fè ke mwen te vle fè videyo sa, se paske mwen swiv yon bagay, se ke mwen wè ke nou gen anpil jèn ayisyen ki trè entelijan. Men sa yo pa genyen, yo pa gen, yo manke egzanp, yo manke moun ki te pase nan yon seri de, ki deja fè yon chemen ki pou gide yo nan chemen ke yo vle pran. Yo manke jwenn moun ki ap egzòte yo, ki ap ede yo nan cheminman yo vers la réussite. Donk se youn nan rezon ki fè ke mwen te vle fè videyo sa. Si yon moun ou fèk klik sou videyo sa, de gras, mwen mande ou, an nou swiv avèk mwen, pa just vire paske nou pral pale de bagay serye. Anpil fwa se moun k ap, anfen, m pa di moun pa pran plezi yo sou entènèt lan, men gen de lè tou se pou nou pale de bagay serye, bagay ki k ap ede nou pou nou reyisi nan peyi etranje. Alright. E premyèman, ban m prezante mwen. Non m se Marshall Nicolas. Si anpil fwa moun wè m sou entènèt lan ki ap jwe mizik, k ap, men se pa reyèlman, se pa sa m fè pou m viv. Sa mwen fè, mwen etidye jeni agwonomi o Meksik. Se nan yon vil ki rele Guadalajara, mwen etidye jeni agwonomi avèk administrasyon dantrepriz komèsyal. Aprè sa, mwen vin isi Ozetazini, mwen te fè rechèch pou University of Arkansas in Fayetteville. Mwen te fè rechèch nan Geographical Information Systems. Epi, mwen te ansenye tou, mwen ansenye nan high school, elementary school, you name it. Yo te menm ban m fè de kou nan yon kolèj tou. So, aprè sa, mwen retounen, m al fè metriz nan Oklahoma City University. Mwen fè yon metriz an administrasyon avèk administrasyon, sa yo rele MIS, Administration de Systèmes de Réseau Informatisé. M pa konnen kòman tradui, ok. E de la, mwen kòmanse travay pou yon seri de, m ta di petèt pou konpayi ki te pi prestijyez nan teknoloji nan tan sa, ki rele IBM. Mwen fè konbyen tan la. Mwen travay kòm software engineer nan sa yo rele aplikasyon, C, C++, COBOL, Pascal, Fortran, I mean, Visual C, Visual C++, yon pakèt. Epi mwen travay osi tankou software engineer nan sa yo rele Commands, kote nou sipòte tout sistèm operatif Unix e AIX. Unix e AIX se platfòm Unix IBM, Executive Unix. Mwen travay tou nan gwoup kernel, kote ke kernel la se tankou tout santral, tout bagay ki pèmèt ke command yo, yo entèraji avèk sistèm nou. Se tankou sant computer. Mwen travay pou Dell Payroll Systems, kote ke mwen te jwe wòl SME, mwen travay avèk yon pakèt healthcare account, yon seri de lopital tankou Stanford University, MKS, La Quinta, Parkland University. Mwen travay pou Siemens, ki petèt youn nan pi gwo konpayi alman ke m konnen, ki toupatou dans le monde. Hewlett Packard tou, kòm m te mansyone. Mwen te jwe wòl IT Enterprise Architect pou yo. Hewlett Packard se petèt nimewo 1 kounye a, m kwè li pase IBM, m kwè, nan yon seri de bagay. Li pa pase IBM nan tout, men li gen anpil revni. Se yo menm ki nimewo 1 nan sa k rele Core Technology Company. M pa pale de m pa pale konpayi telefòn tankou Apple, Samsung, etc. Lòt konpayi, mwen travay pou Citibank, Bank of America, Chase, Washington Mutual, Alcon Lab. kòm twazyèm nivo systems administrator, epi mwen te fè tankou, jan m di yo, achitekti nan teknoloji. Ok, m pa vle twòp pale de mwen menm. Lòt bagay m gen dwa mansyone, mwen se yon published author, se mwen ekri liv, mwen renmen mizik. Gen lòt bagay de mwen menm ke m pa bezwen pale. Kounye a, ban m fokis sou pwen ke mwen vle devlope ansanm avèk nou. Ok? Anvan ke m pale de 7 pwen sa yo, mwen vle di jèn yo ke mwen menm m kòmanse, m pa osi jèn ke, anfèt, tan ap pase. Nan avan two lontan m ap nan 50 an. I rete m yon 2 zan konsa pou m nan 50 an, ok? So, m pa timoun nan. Alright. Pou yon moun reyisi, kèk bagay ke m idantifye selon mwen menm ki kap ede moun reyisi nan lavi an, nimewo 1, gon bagay ki rele entelijans espirityèl. Sa m rele entelijans espirityèl lan, se youn nan tip dentelijans ke yo idantifye. Pa egzanp, ekspè yo idantifye 9 tip dentelijans. Nan peyi nou an Ayiti, anpil fwa yo toujou demontre nou ke se timoun ki fò lekòl lan. Se li ki pral reyisi dan lavi trè souvan. E poutan se pa vrè. Timoun sa li gon entelijans, petèt li gen dwa se entelijans lojik, li gen dwa ke l fò nan matematik, anfèt li gen entelijans bouk, liv. Men gen moun ki gen entelijans mizikal, gen moun ki gen entelijans lari an, gen moun ki gen entelijans entèpèsonèl, moun ki konn antre sou moun, gen moun ki gen entelijans natirèl avèk sa ki gen entelijans avèk plant, gen moun ki gen entelijans spasyal, gen moun ki gen entelijans, anfen, gon ta lojik sa oubyen matematik sa li a, gon pakèt tip dentelijans. Men entelijans mwen menm ke m prefere se sa yo rele entelijans espirityèl. Moun ki gon kwayans nan Bondye, moun ki kwè nan de fòs siperyè ke nou konnen ke nou nan mond sa a, ke menm jan Bondye di nan Bib lan ke gen de zanj, gen de zakanj, gen yon seri de moun ki la, yo ki prè pou ede nou. Dèfwa lè w fè yon demann a Bondye, ou di Bondye men sa m vle. Sa m vle a se pa yon bagay pou tèt mwen, pou fè egoyis, you know, paske m egoyis, se paske m vle pou m reyisi pou kont mwen. Ou di Bondye, men ni mwen vle e pou ede m. Men an retou, mwen vle ede frè m, mwen vle ede moun ki an Ayiti, mwen vle voye ti kòb ba yo, voye Western Union, ede moun. Lè w konn, moun ki konn priye, moun sa a, Se yon fòm dentelijans trè avanse li ye. Yon moun ki pastè. Moun sa yo, yo reyèlman, yo gen yon entelijans espirityèl. Yo konn kòman pou yo pale ak Bondye, pou yo mande, pou yo fè demann fas a Bondye. Ok? Sa se youn nan pwen. Pwen nimewo 1, entelijans espirityèl. Tout sa w ap fè, aprann priye. Se pa yon kliche li ye, se yon bagay tout bon. Nimewo 2, ke bagay ke m idantifye ki kap ede yon moun reyisi lè w ap viv aletranje e menm an Ayiti, edikasyon. Se pou fokis sou edikasyon w. Edikasyon pa sèlman vle di al lekòl, al nan inivèsite, men pou videyo sa a, m ap jis chwazi pou m pale de edikasyon tankou inivèsite, pa egzanp. Lè w vini nan peyi Etazini, oubyen si w al viv Kanada, youn nan meyè bagay pou w chache, chache wout lekòl. Ou pa kab jis jwenn yon djòb 20 dola epi ou panse se lavi an sa. Non, al lekòl, gen yon seri de bèl karyè ki kab ede ou, e karyè sa yo, yo kab ede w avanse ekonomikman, sitou si w disipline tèt ou. An nou gade pa egzanp healthcare. Bon, m ap gade ane sa yo k ap vini la, moun ki nan healthcare, m pa pale sèlman nurse, men kòmsi vrèman moun ki doktè, chirijyen, ki yon seri de anesthezyolojis, kardyolojis, moun sa yo, yo, si w ap gade lan fèt de lajan, moun sa yo, yo gen opòtinite pou yo fè anpil kòb. Ok, relativman. Gen teknoloji tou. Paske trè souvan nan sosyete nou an, e nan kominote ayisyèn nan, trè souvan moun yo plis fokis sou moun nan al etidye nurse sèlman. Ok, se pa gen anyen de mal nan sa. Men sa m vle di se ke nou pa limite sèlman a nurse, a etidye branch medikal. An nou gade pa egzanp teknoloji. Imajine w yon nèg ki si w se yon automation engineer. Moun sa yo, yo nan prèske 200 000 dola pa ane. Ok, nan teknoloji. Si w se yon software architect, tout karyè sa yo se 6 figure. Si w se yon delivery manager, gen delivery manager k ap fè 250 000 dola. Si w se yon IT enterprise director, gen nan moun sa yo k ap fè menm 500 000 dola pa ane. Moun k ap travay nan teknoloji. Ok? Petroleum engineer, sa vle di enjenyè petwolye. Gen lajan nan sa. Byen ke se yon karyè ki pran, li pran tan w tou, trè souvan w ap nan field, w ap travay tou pou sa. Gen sa yo rele big data engineer. Ok? Gon pakèt karyè e moun ki nan sekirite. Paske kounye a gen anpil moun ki ap hack computer, k ap pirate computer moun. Si w pran branch sa, ou ap set ou pou w ka gen siksè. Ok? Ki lòt karyè nan teknoloji ankò? Anfèt, menm database administrator, anfèt, gon pakèt. Twazyèm pwen ke mwen vle pran, se sa yo rele entrepreneurship. Menm kote w ap travay pou konpayi ABCD, li bon si w ka gen ti biznis ou sou kote, si w ka gen yon website kote ke ou vann sèvis ou. Ok? M pa bezwen konn si se yon liv w ap ekri oubyen de twa liv w ap ekri. Ekri yo. Ok? Pa pèdi tan. Ekri yo pou w ka vann sèvis ou. M pa bezwen konn si se manje ou konn fè. Itilize don sa ke Bondye ba ou an pou w ka pwogrese avèk li. Gen kote, ou gen lòt website. Si w pa vle bati website ou, gen eBay, ou ka vann pwodui sou li. Amazon, Craigslist, gen aplikasyon tankou Five Miles, aplikasyon tankou Letgo, OfferUp, tout bagay sa yo ka pran yon seri de bagay ke w gen lakay ou, vye bagay, valiz ke w pa bezwen ankò, ou ka revann yo. E gon seri de zouti ke w gen dwa gen lakay ou, bagay ki koute, bagay elektwonik ke w t achte, ke w pa bezwen, ou ka revann yo. Oubyen ou ka menm achte bagay nan garage sale sa li ye, ou revann. Ou fè lajan. Ou, si ou gen yon metriz, ou gen dwa chache bay, you know, e fè kou online. Si w gen yon doktora tou, ou ka fè kou online. Tout bagay sa yo ap ba w ekstra lajan. Mwen m pa w di sa, gen de lè ke m konn gen de djòb. Ok? M viv sou yon salè, epi rès lan m mete l yon kote. Men tout sa m di yo se tout bagay ke m fè deja. M konn konbyen website ke mwen bati. M pa vle pale twòp de mwen non, men m tatonnen nan tout. Nan kisa yo nan dating website, sa yo rele, m sonje nan epòk sa k ap fèt Haiti Surf se te website pa m. Se te youn nan website ki te toujou chaje moun. Anfèt, gen yon pakèt sèvis ke m konn ofri sou entènèt la. Ok. M fin pale de entrepreneurship, men meyè, men sa m pi renmen pou Ayisyen. M ta renmen nou koute sa. Sa m rele, sa nou rele imobilye, sa nou rele biens immeubles, sa nou rele real estate. Sa, monchè, mwen m wè se meyè bagay pou Ayisyen selon mwen menm. E paske menm kote w ap travay lan, an nou di konsa, si w gentan rasanble yon ti kòb, ok, ou gen yon kòb ke w rasanble, ou gen dwa envesti nan biens immeubles. Ok? Ou envesti nan biens immeubles, sa vle.